Kòman nou ye zanmi m yo, m salye nou, gwo big up pou nou tout. Tèt la pa penyen nou, nèg pa sòti, nou pa fè kwaf. E jodi a m vle eksplike w ti bagay about Guy Chili yo tou senp. E si w pa t touche lajan 10 pousan an, bat pou w pa pase pami lafoul paske leta chilyen la bay ap fè moun peye anpil amann. Lè m di anpil amann lan, anpil amann, pakèt amann paske kòb la depanse, Leta ap bat pou l rerantre kòb la. Kidonk ou menm, si w ap sòti, ou pral yon kote, bat pou w pran pèmiso pou w ta dwe pran. Sa vle di, si w pral nan AFP, pran pèmiso ki koresponn a AFP. Si w pral nan tèl bagay, paske y ap bay anpil amann deyò a. E si yo ba ou deyò, te a yon pèmiso ki pa koresponn a sa w pral fè a, w ap peye 300 mil peso pou pi piti. Kidonk, fè anpil pridans paske mwen menm m oblije ret lakay m pa sòti paske pridans lan bon. Sans sa frè m, ti kòb yo fin ba w nan AFP a wa gate l, sitou sa k pa t jwenn. Ou konprann, sitou sa k te deja pa t jwenn, y ap repete bouda nou lòt fwa ankò. Ok, big up pou tout moun.